mitan abominasyon. Vin gen plis krim e vin gen plis abominasyon. Se chwa w ame selès, vodouyizan, sa w kwè nan slam. Se chwa w kwè nan bib ou kwè nan mouchwa, sa w kwè nan zam. Sa gen plis vle gason pa gason. Èske l ap pa nan syèl? Tout kote. Wi, n ap mache. Se yon misyon yo voye m an Galile. Wi, fòk m al an Galile pou m al bay pawòl Bondye a. Dieu tout puissant. Kèt mesye, gade lè l ye mesye, m poko wè frè m mesye. Kote frè m? Yon frè m si tèlman renmen anpil, m pa wè frè m depi maten. M pa ka kwaze pastè a menm non mesye. Misye fin fè byen an mwen, m pa ka kwaze misye menm sou lari m mache, m pa ka kwaze a misye, m pa jwenn yon moun pou m mande enfòmasyon de misye. Sèl nèg ki te ka ban m direksyon misye la wi Black Cheròf sèlman, men m pa kwaze misye menm nan moman an non. Kèt mesye! Gadon bagay mesye, m pase lakay mwen, mwen chanje rad, bon, m pa konn sa pou m fè ankò nan tan sa. M mache, gon ti dam ki voye m, bon si m ta jwenn ti dam sa mesye, sa m t ap di ti dam sa, pase li voye m kote yon lòt malandren, lòt malandren an blaze m pi rèd. Monchè e menm blòdè m nan m pa janm wè non, ban m ban m ban m ba ou bèt mwen. Si m pa la misye mwen k konn sa map fèl baz. Pou sa misye fèm pèdi jodia baz. Yo m fink kwaze a fanm nan bay men m panse kòb la nan pòch mwen menn poutan misye pran pantalon m mete a tout kòb la menn misye pran kòb mwen menn. Yo mwen k konn sa m pral fè misye la menn. M pral manje zòrèy misye la menn. Shit menn te mal mal gad kote m wè misye bay mwen m konnen. Jezi voye m, Jezi voye m, fè m ale. Fò m al bay pawòl la, fò m al bay great mesaj la. Wi fò m al bay great mesaj la, paske gen anpil nanm k ap pèdi. Se mwen m voye pou m sove nanm sa yo. Ay! Bon m la. Lapè Bondye avè nou! Nan moman sa, se an Galile pou m al preche levanjil la. Jèn gason, jèn fanm, nou sipoze repanti, nou sipoze. Jèn gason lapè Bondye avè w frè pa m. Pa di m, pa di m deranje w sou wout ou. Pa di tou kote w ta prale a se mwen k fè w pa rive pi vit. Men, nouvèl sa m sipoze ba ou l pitit gason. Fon ti rapid wi paske m prese. Bon, se vre ou ka di m fon ti rapid men pawòl Bondye pa gen nan prese. Pitit gason m ou ka konprann sa e depi w ap grandi fòk ou tande sa. Nan moman sa ou sipoze pran Bondye kòm sovè w. Sa vle di nan tout moman ki te pase yo, sa vle di se moman sa ki enpòtan. Bon, egzakteman m pa di tout moman ki te pase yo pa t enpòtan non, men il fo ke m ba ou l nan lè Bondye mande m pou m fè travay pa m nan. Ou asepte Jezi kòm sovè w deja? Bon, m panse si m pa t asepte l kòm sovè, m pa kwè m t ap pran lari ak Bib mwen pou m ap preche w labòn pawòl. Monchè frè, gen lè e grangou w grangou menm. M pa vin pran pawòl sa nan men w frè. Pitit gason m, si tout fwa m ta grangou, m panse pawòl Bondye a vant mwen plen avè l. Paske gad jan, gad jan cheve w epi w ap preche levanjil. Jèn gason, m pa jije w ni sou koulè, ni sou konpòtman w, men li enpòtan pou m ba w pawòl la. Bon kounya la m cho la papa. M cho. Bann kote fè ankò. Sa misye mwen konn sa m pral fè la. Oh sa k gen la papa. Sa k gen kisa menm. Yo, pantalon ou pran mete papa, ou pran ak tout kòb la ladann papa yo. A monchè poukisa w oblije frape m fò konsa pou yon ti kòb menn. Yo, pou yon ti kòb, e ou konn sa w fè m pèdi la. Ou genlè pa konnen menn. M gen pou m gran nèg wi papa. E akoz de kòb ki fè m pa renmen ak fanm nan e papa yo. Yo, yo, non m pa nan bagay sa, m pa nan bagay blòdè avè w papa. Yo, m pa nan bagay blòdè sa. Ou fè m pèdi chans mwen. A monchè fòk ou zanmi monchè, w ap fè m nève monchè. Non m pa nan banm di w la papa. Wè si e pa pou anyen la baz, m t ap kase tout djòl ou la baz. Ou konn sa w fè m pèdi la wi menn. A monchè pa bete mayo monchè. Yo, yo, non m pa pran priyè nan men w baz. M ap ba w kòb ou a. W ap ban m kòb mwen. Ou mèt pran m ap ba w kòb ou a. W ap ban m kòb mwen. Yo, sou kote m ap chache la wi menn, blòk 18 menn, yon blòk ki rele blòk 18 menn. Wè m. Blòk 18 sa w ap pale m nan la. A monchè, m fè 3 jou a yon rad sou mwen menn gade m soti, m pa jwenn li lè m wè sa menn. Anpil moun anba a la k ap tann ou anba a la, ou mèt al ba yo. Pitit gason m fè mirak deja wi. M ap pran l pi devan, ou mèt ale. W ap pran l. Ou kite pawòl sa a, pawòl sakre sa a, pawòl ki gen tout bagay ladann nan. M ap pran l pi devan baz, m prese. M gen pou m ba ou lon le beni sa Letènèl pou ou pitit gason. La, se yo menm k ap fè gwo zak nan peyi a. Kay la ban m brèt, m pa kwaze misye menm. Oh, freo, sa k ap fèt la? Sa k genyen ti frè? Malè malè, sa k ap fèt menm? Ebyen ou konnen baz, se poze dousman, m pa kwaze w menm menm non menn. Monchè, kounya m ap moute la menn m kwaze avèk yon rasta k ap preche m levanjil. Pastè a? M pa konnen misye. On pastè misye ye monchè, misye fon byen mwen menn. E vre baz. Gade misye, misye vini avèk yon pwojè kòmsi mwen pou mwen m wè sa yon pwojè li ye. Yon kesyon de bagay de dènye tan menn. Misye vini baz, banm diw kite m fin diw. De afè de bagay de dènye tan sa baz. Misye vini avèl, si w dwe yon moun, moun nan ap vin touche. Ou dwe moun nan pou w al touche. Menm yon fanm ou plimen bay bal fòl vin dèyè grenn plimenl nan menw ankò pou retounen plimenl ankò bay ou menn. Misye tèlman fon byen mwen m t konn nèg ki te dwe 1000 goud m te dwe nèg la 500 goud baz. Nèg la kwaze avèm li di men nan dènye tan li ye bal 500 goud li. Ebyen yo ba mwen menm m pa gen chans menm. M fin bay misye 500 goud la baz. Tout moun ki dwem yo nèt tout mouri nèt. M M fin ba misye 600, 500 goud la, misye tou le 1000 goud mwen ban mwen baz. M vin gen kòb sou mwen, men non, ben misye, kote w kwaze a misye la menm? Pi ba la m kwaze avèk misye. Kèt menn. Pa pito w retounen w al moutre m kote w te jwenn misye a, pou di misye, misye pa gentan ale menm. Bon, m kwè se nan wout sa dwat la li fè la. Si nou pase la, nou ka jwenn li. Kèt, anben sa w ap fè? Ou pral moutre m kote w te wè misye a menn? Ebyen n ap lage menn. Ebyen sa n ap fè, ann lage menn. Kèt ti frè m pa wè w menm menn bay menn ou lage m ou pa pase lakay. Monchè, blaze fre menn, Blazo, ou fre, ou fre, men pa bliye ou fè m pèdi fanm nan. Ki fanm sa menm? Ou fè m pèdi fanm nan baz, yo, yo, ou fè m pèdi fanm nan papa. Ki fanm sa menm? Non men, yo, m pase kòb la nan pòch mwen men ou fè m pèdi fanm nan menn. Ban m di w. Ah monchè men. Pita fè m ri mwen. Kisa w pral di m? Kisa w pral gen pou di m la menn? M pa pran priyè nan men w. M pa pran priyè nan men w baz. Ou wè si pa pou mwen la m t ap kase tout djòl ou la. Yo, non, bay zanmi an mete l de kote. Nou pa ka nan kont papa. Non, mete l de kote baz. Yo, ou avè m jwenn yon bèl ti fanm m ap mande w enfòmasyon. Yo, yon dyab ki vin pale avè m wi papa, ki voye m yon kote menn. Yo, m ap bon papa. Dyab sa menn, dyab. Oh, baz. Men de ti dam t ap pale w la, wè m manzè menn. M kwè sa manzè menn. Yo, manzè fè m pèdi papa. Men fanm ou fè m pèdi a baz. Talè, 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 talè. Sa vle di. Wi, Jezi, lapè ratik, m sipoze bay levanjil la nan tout 4 kwen an, nan tout 4 kwen an, wi, wi, Jezi voye m, Jezi voye m, Jezi voye m, amèn, amèn, alelouya, alelouya, hey, amèn, jodi a se jou m pou m al Galile, se jou pou m antre an Galile, se dènye misyon m ke m gen. Sa vle di kisa? Sa vle di fout. Yo, yo, pa pale a fanm nan konsa. Ki malandren an? Ki malandren sa w ap vin di la? E ou fè m pèdi, ou bliye lè m te kwaze w avè w anlè a? Ou di m konsa fè wout dwat, fè wout kwochi, epi tou ou fè m ajenou, ou fè m ajenou. Kòman se tchoul mwen an? Kòman se tchoul mwen an? Wè nou menm limenna Pòtoprens sa yo, men kijan nou ye. Ou pa t konn se m te kwaze avè w nan raje a la. Ou sezi. E mwen wi, e mwen, e mwen. E mwen. Ou pral yon kote ou pa konn ki kote w prale. W ap mache tankou yon moun fou nan lari a. Ou se zanmi m, pa vre? Ou se zanmi m. Manzè li menm e kwaze m te kwaze avè l bagay sa yo. Manzè pa gen anyen pou l ap vin di w la baz. Li pa gen anyen pou l ap vin di w. Mwen jwenn pastè sa menm, men lakay mwen m ap chanje rad sou mwen tou, chanje rad sou chanje rad m ap chèche misye m pa janm ka twouve misye, sa k pase menm? M ta jwenn yon moun mande enfòmasyon de misye pou m wè si m ap twouve misye wi. Kèt men! Bagay sa fòkè, nèg la yon kesyon dènye tan, dènye tan bagay ap toumante m. Sanble yon nèg mwen konèt wi men. E pa Sonderson sa? E King nan menm. Yo! Yon pastè m tande k ap preche yon levanjil menn. Pastè kot pastè sa soti? M tande yon kesyon de dènye tan sou yon fanm di w ou te bon plimen ou ka bay. Ki bagay dènye tan w ap vin di m nan la menm? W ap di m la. Ou ka ede m chèche misye menn. E misye m ap chèche menn pou m ka plen tèt misye a do menn pou misye esplike m sa k voye bay nouvèl sa. M pa moun sèvis sa ankò. Sa k pase menm di m non. Bon w di w pa moun sèvis sa kilè w sot fimen menm? W ap bat mwen? Mwen bat ou non m ap pale avè w ankò. Wi di m di m byen menn di m byen si w ap èske w ka akonpanye m menn akonpanye m pou m chèche misye menn. Non, sa pa pwoblèm monchè m ka fè sa pou ou menn ou wè sa m di la menn se yon pastè m ka fè. Men yon sèl bagay, lè m kwaze misye, selon jan misye pale avè m poutèt nèg la ka gen bib li nan men l, m pa konn si w gen anyen sou ou nèg. Oh! Mwen menm wi. Nèg Ayiti wi m konnen. Ake Leyogàn m soti wi frè. Non mwen konnen mwen menm pa nèg Leyogàn. Ou mèt pa nan menm mouchwa m nan mouda pòch mwen mwen. Sa w gen wap fè sa? Mwen bezwen mou. Non di mouchwa nan mouda pòch ou m konnen l la. Oh anben manyen m non. Manyen m fout sou. Nèg Leyogàn ann ale ann ale pou nèg jwenn misye fò n jwenn misye. Yo bay sa. Si nou pa jwenn misye bay mwen m pa nan kaka sa m tande nèg Leyogàn ye. Pa jwenn. Mwen nèg mwen Pa jwenn ou di. Pa jwenn. Avè m ye. Ann ale monchè oh oh. Bon gade. Mwen si nèg. Gade nan chak vil yo. Sa w mande y ap ba ou l, y ap fè mirak pou fòk wè, fò trè vijilan pou pa twonpe. Vakabon yo te ye. Ki de vakabon se? Wè mwen m ka sanble de vakabon. Gade gade nou byen pou wè. Gade nou byen pou wè. Vakabon. Kwaze ol gen lajan nan pòch li, li rale, li rale, li Misye zanmi m li ye. Misye zanmi m li ye. What the fuck e zanmi w li ye? What the fuck e zanmi w li ye? Je pran pòch mwen la m pa ka kontwole non. Mwen te byen plase sou Cheri, ban m di w, ban m di w. Mwen menm m poko sou fanm non. Pase, nan tan n ap viv kounya, tande, nan tan n ap viv kounya, medam yo se vin dekale pòch gason, mwen menm poko bezwen fanm non. M pa bezwen, m pa bezwen nou, nou pa bezwen nou. Nou pa bezwen nou, nou pa bezwen nou. Mwen yon flanbe m te dèyè jere, nan dènye tan sa, mwen yon flanbe m te bezwen pran. Malerezman m pa pran l tou. Malerezman m pa pran l tou. Manzè, manzè, manzè anfòm wi papa. M pa pran l. Manzè anfòm wi papa. M pa pran l. Nan dènye tan sa, wè fòm kanmenm. Kanmenm. Hey! Gade m ap chache depi avan yè mesye. Ah pitit ou konnen depi avè depi lè m kwaze avèk pastè a. Ti nèg m te di m ta pral jwenn li remèt mwen plimen an pitit. Kwaze avèk ti nèg la. Li te remèt mwen plimen an men plimen an pa bon. Ou menm de malandren la sot gate sanm la ou menm. Gen youn nan de yo m te kwaze avè yo. L ap koze avè m. L l ap vin mande m nimewo telefòn, nimewo telefòn mwen. M di konsa nan dènye tan sa pa gen, se bay nimewo telefòn, se bay kòb. Malandren an fouye men l nan pòch li, li pa sòti anyen. Lè fini tou gen youn ankò t ap mande m enfòmasyon, m te ba l enfòmasyon an. Epi mwen ap fè diskisyon la, ankò m parèt mwen ap fè diskisyon, m kanpe, m ap pale avè yo, tonbe met pou mwen. Piti m pa kache di w, met pou yo tou. M konnen w ap met pou yo. Met pou yo! Met pou yo, piti. Dènye tan sa yo pa konnen boure bay lajan. Wi, yo gen pa konsa, ap mache tou. A pòch yo tou vid yo dèyè fanm. Si yo sou moun byen jwenn byen kontre tou cheri. Konn ap met nan bòl. Byen jwenn byen kontre. M pral regle wi men ann ale. Ok madanm. La m pral an Galile, m pral an Galile men m Sendomeng. Men wout si men m pral an Galile, fòk e sen espanyòl wi pou m ta mande kèk bagay. Yo no tengo pa nada. Just think the oh. Viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan.